Pitit, nèg sa sèl lajan l konn bay. Ay, ban m ede w. Si l te tande. Wè, m bezwen fè spò a rapid. M santi sa wi. M bezwen ede w. M santi ke w bezwen. Oh, pitit o. Mwen, si mwen t anndan strès ap touye m. Mwen pa renmen fè wout sa yo. Ou wè m fon ti. Zanmi, m fin benyen la kounya, m byen fre, m chanje look la, la son bagay dènye modèl k ap regle la kounya. Chanje look la la kounya, ba ti vagabon, m fin benyen fò m ka chanje rad sou mwen. La kounya la, m nan lari la, la gen bon ti van, fè ti poze m la. Wouyy, sa m pral manje pita la Letènèl. Ay. Oh. Vini, ou menm prepare w, ki ou menm ki nan mari moun, ou menm jèn fi, jèn gason k ap mache bwè deyò a, ou menm k ap mache bwè deyò a, Jezi a la pòt. Bonjou sèvitè, kòman w ye? Anfòm frè pa m, kòman nèg ye la? Bon, mwen trè byen gras a Dye, ou menm? N ape kenbe? Wi. Bon, jodi a la, m pase la, pandan m wè w la, m ap tou ansenye w levanjil, petèt m pa konn si w asèpte Kris deja, m pa konn si w gen Jezi nan lavi w, men m ta vle pou w asèpte Kris, petèt pa gen anyen deyò a frè pa m, se pou w asèpte Kris kòm lavi pèsonèl ou zanmi m. Enben, bat ou vin bat mwen? Non, m pa vin bat ou, m vin ansenye w levanjil. Enben, jan w ap pale a kòmsi w on nèg pete, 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 ou pa ka kite prete m djòl mwen, m di anyen tou, enben, genlè bat ou vin bat mwen? Sèvitè, pa gen anyen deyò ankò. Jezi a la pòt. Jezi prèske pou vini. Pa gen jou deyò ankò. Se pou w asèpte Kris kòm lavi pèsonèl ou, Non, non, di m pa gen anyen deyò ankò. E pa deyò m wè machin, m wè pantalon, m wè kay, m wè bredjenn, m wè tout bagay. Wi, ou ka wè bagay sa yo, sèvitè pa m, men se bagay lemond yo ye. Men, lè w gen Jezi nan lavi w, se li menm ki pi bon pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, antoulèka, kounye a la, eskize m wi, m poko bwè kafe, ou pa ka ban m yon kòb kafe? M pa sou anyen la. Men si w ta ban m yon 100 goud m bwè yon kafe. Bon, sèvitè pa m, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m te ka ba ou l. Men, yon sèl bagay, m ta renmen w gen Kris nan lavi w. Petèt, lè w gen Jezi nan lavi w, l ap pi bon pou ou. Kafe a p ap itil ou anyen. Pita w ka bwè kafe a. Ou ka bwè kafe a pita, men depi w gen Jezi nan lavi w, senpleman zanmi pa m, gade ou gen tout bagay. Ok. Ya fè w vin pi wo tou. Ah, mwen ta, mwen m pa wo. M pa non, ti mwen, m gen ti mwen. Ou pa wo ankò. Gade, gade, fè ti mesi. M santi. Ou menm fòk ou afekte. Gade, gade. Ah, senti m fè m mal, wi. Ah! oblije. M tèlman gen pwoblèm kounya depi m maten e afè m ap bwè. Ou konprann? Depi m maten e afè m ap bwè pou m retire estrès la, poutèt gen kèk bagay ou gen pou yon kout tafya pou pran pou w ka retire estrès. Kounya m pa gen madanm. Bon sa fini la, bon m pran la m achte yon lòt ankò poutèt. E li menm ki manje m. M oblije e li menm ki manje m. Sa m fè? M ale. Pa gen anyen m fè non. E wè l pa fasil la tou non. Oh! M gon plan. M ap monte on pyebwa, m ap monte on pyebwa depi chat la ap pase la m vole sou kou l. M tchwe l pou mèt. Kòm li pa gen fanmi tou, on voryen, on sanzave konsa pa gen fanmi, e pa nan raje l t ap dòmi. E pyebwa m bezwen pou m monte. Monte on pyebwa. Tann vòlè a la. Tann li la. Chache vòlè a. Eskize m wi, m pral fè yon ti pise la. A men ok, ale non. Pa rete. M ap desann la. Ok. Ay, ay, mezanmi. Pa janm santi m alèz ak ti gason an. Hey! M santi m ta ret avè l nèt. Nèt. Prestans li, mòlèt li. Epi m gon bagay m renmen nan li ankò, ti dan douk la, epi li gen cham, oh! M santi m ta ret avè l nèt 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 la, oh Jezi! Piga m damou non. Hey! Pou jan m gad ti gason lòt bò a, genlè m genlè m vle, genlè m vle damou Jezi, menm chita pou m ap pale de ti nèg la. Bon m gen dwa panse avè l la, l pa panse avè m tou. Si m te vini anvan Mackenson m tap tèlman santi m alèz oh Bondye kote gen chèn pa gen kou antoulèka m gentan vrèman apresye ti gason an ouff Jezi. Fon bon ti tan map prepare kòm map fè ti spò m lè m parèt nan zòn nan pou yo ka wè son lòt moun ki la. Pou yo sispann ranse avè m. Paske sa pa bon mwen menm. Enben, frè m nan, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, mwen konn Jezi. Paske, lè m dòmi, m leve, lè m ap gade gwosè syèl sa a, m pa wè pyebwa k kenbe l. M pa wè gon poto elektrik ki kenbe l, mwen menm, se ki l fè la a, m konnen Jezi, bon Jezi egziste. Men lè m ap gade batwèl figi w, m ap gad kakòn machwè w, m pa kwè si Jezi ta gon mesaj pou l bay, se ou l ta chwazi. W ap vin la kou moun ki tout ebe, Jezi alapòt, Jezi alapòt, Jezi alapòt. Mwen m pa ka konprann ki wòl ou nan dosye sa w ap esplike a. Frè m, ban m di w, Jezi pa enbesil, li pa egare. Si l ap chwazi, l konnen moun ki ka konvenk moun, w ap jèlbèdè sa w ap di yo m pa menm wè yo kanpe sou anyen, epi kounya la a, m anba yon ti pyebwa m pran yon ti frechè, ou se mwen menm w ap vin mi zòrèy mwen w ap ban m levanjil. E m ta renmen konprann, èske moun k ap fè levanjil la, se yon moun ki mal mal, se yon moun lè w ap gade w pa wè Kris la reflete nan figi l? Monchè antoulèka, M ap asepte Jezi vre wi men al bay levanjil la pi ba frè m. Sèvitè pam pa gen anyen deyò a. M konnen pa gen anyen deyò a. Yon sèl bagay se mete w anba zèl Kris. Poutèt kisa pa gade sou kapasite m pou w pa gen Jezi nan lavi w. Poutèt Jezi li menm li ka chwazi nenpòt moun pou l chwazi moun nan pou l vin bay verite a zanmi pam. Ou konprann sa m vle di w lan? Kòmsi la ou menm Jezi chwazi w? Wi Jezi chwazi m pou m bay verite a tout kote m pase. Jezi e moun ou. Pou m preche levanjil. Pou m mache anonse bòn nouvèl la pa tou lemond. Ok. Enben, sa m te pale avè w la, 50 goud ou 100 goud la, ban mwen l non m ka bwè yon kafe, paske depi maten m poko pran anyen. Paske si Jezi voye w la tou, fò Jezi ta konnen m pa sou anyen la, pou l ta ban w badè. M gen kay mwen la kounye a, e yon ti travay m te ladan l, ti djòb la yo fout mwen deyò, m nan raje. Kounye a la m pa menm gen kote m dòmi, se yon vi raje m mennen wi. Okontrè, si n t ap tou pran m legliz la, m ta tou al avè n, ta ban m kote m dòmi. Li p ap yon pwoblèm, ou ka al legliz la. Li p ap yon pwoblèm, sèvitè pa m. Ou ka al legliz la, epi y ap asèpte w anndan legliz la, epi si w pou konvèti, w ap konvèti, epi kounye a la, yo menm, y ap ansenye w la parole de Dieu, epi jis ou vin manm legliz la. Men, an palan de sa vre, sèvitè m nan, lè w ap pale a, mwen santi se yon gwo bagay w ap pale avè m la, paske, Jezi sa a, m ap konprann si se pa t li menm, mwen menm avè w jounen jodi a nou pa t ap la. Sa k fè m di w sa, paske mwen menm, menm si m ap di sa konsa jan m ap pale a, se paske mwen wè fizik ou manke, etanke yon moun k ap fè levanjil, m pa pral inyore moun non, men lè m ap gade w, mwen wè Bondye manke fè mirak nan lavi w. Ou manke priye osinon se, m pa konnen. Men kanmenm, m ap asepte l. Pou ki rezon? Lè m ap gade la, m ap espire oksijèn sa a. Alelouya, mèsi Jezi. M pa di anyen pou ranpli la, frè pa m. E pa sa, m poko nan ranpli a. Ou ranpli twò rapid. Nou menm, nou genlè sou blòf, depi yo nik teste yon mikwo, moun nan di w pawòl, nou gentan ranpli. M pa renmen levanjil blòf sa w ap ban m nan. Non, non, nou pa bay levanjil blòf. N ap bay levanjil la depi w santi yon bagay k antre nan lavi w, Sentespri Bondye li menm l ap manifeste nan ou kanmenm. Men w ranpli twò rapid, frè m. Monchè, m ap fè chemen an, m pa ka inyoran. E m mande Bondye padon si m te pale mal avè w, men m pa ka fè l jodi a. M gen ti bagay pou m regle paske w konnen nan demanbre gen ti bagay nou genyen, ou konprann? Gen ti bagay pou nou regle, gen, ou konnen lakou granmoun gen lòd, gen ti dlo, gen ti bagay ki pou fèt. Men kanmenm, m a aranje mwen, m a pase vizite legliz la, sèvitè pa m, dakò? Ok, ok, pa gen pwoblèm non. Monchè, Bondye beni w, se te yon plezi. Men priyè a, m ka fè l pou tèt pa m tou, men si w te ban m 100 goud la. Non, non, w ap lonmen afè de demanbre. Ou konprann? Jezi gentan peye tout dèt sa yo. Ou genlè ou pè demanbre a? Jezi, non, non, m pa pè demanbre a. Poutèt m gen Jezi avè m. Amèn. Depi m gen Jezi avè m, m pa pè anyen. Anyen pa ka pase m. Ebyen, frè m nan, lè m ap antre nan levanjil la, m ap rele w vin boule tout bagay sa yo. Paske moun ap plede fè move rèv, bagay sa yo, m gentan konnen pwisans Bondye a pi fò pase yo. Nou pa gen pwoblèm, zanmi pa m. Kenpòt lè ou disponib pou asèpte, men pa rete deyò ankò non. Non, pa gen pwoblèm. M ap fè efò a. Poutèt m ansenye w. M ansenye w levanjil la. Dakò, frè m. Ok, Bondye beni w, frè pa m. Ou pa ban m 100 goud la non. Ou pa genyen? Non, m pa gen kòb sou mwen la. Lè m retounen ankò, epi m a ba w yon bagay. Dakò frè m. Bondye beni w, ale non. Ok, amèn. Mèsi frè m, gras Bondye avè w. Se, ala levanjil blofè. Li konnen l pa gen, l bat 4 mouda pòch li. Se, li bat pòch li, l fè yon mouvman. Eben nèg sa se yon ti komik li ye. Ooh, se yon gwo bagay li pale avè m la a wi. Men anpil ladan yo sou blòf, ou pa ka konn kiyès pou w kwè. Men tout menm, kwè ke yon moun k ap fè levanjil, se chemen Senyè a pou w swiv. M kwè si m te nan Jezi vre, m pa t ap nan lari a jan m ye a la non. Yon lè m a fè chemen an. Bon, kanmenm, m tande, m konprann, yon lè m ap asepte Kris kanmenm. Pale mwa de sa, sèvitè.